Bonjou tout moun. Bonjou. Bonjou tout moun. Good morning everyone. Good morning, good morning, good morning. That's my first live on Instagram. So I wanna thank everyone. M ap salye tout moun. Jounen jodi a se premye Instagram live mwen. E m pa konn konbyen tan m pral fè l, men m te jije enpòtan ke nou te fè ti Instagram live pou n pale, pou n kominike, pou n echanje sou kesyon lanmò prezidan Jovenel Moïse. Jodi a fè 1 mwa depi ke prezidan an mouri. Jodi a fè 1 mwa depi asasina krapile sa a ki mete prezidan atè, kraze tout rèv prezidan an te genyen pou peyi a. So today marks one month anniversary and this is as a sign of a memorial that I'd like to do it. M ap salye tout moun k ap monte yo la, tout moun k ap brase, k ap bouyi la, m ap salye nou tout. E donk nou pral gen pou n fè ti pale sou kesyon sa, sou kote nou ye jodi a, yon mwa apre e lanmò prezidan an. E li trè fasil nan yon peyi tankou Ayiti, kote ke it's very easy in a country like Haiti to forget because so many things are happening, gen tèlman aktivite k ap fèt that it's very easy to forget. It's very easy to say, okay, you know, I mean, the president is gone and we're gonna forget about it and we're gonna move on. E li trè fasil pou moun jis bliye sa. Jis bay vag. Men gen anpil moun tou ki di ke yo p ap bliye sa, yo p ap bay vag. Men many people are decided, convinced that this cannot go just like that. This was, to me, in my lifetime anyways, the worst case of assassination of a human being, not even a president, you know, a father of three children. He left three children without a father from one day to the next. You know, I'm very, very deeply hurt by this. And I feel that, you know, I can use the platform that I have to make a difference, to give a voice to all the people that are, you know, crying for justice, to all the people out there that are asking for justice for the president. E m di ke mwen menm mwen deside sèvi ak platfòm ke m genyen an, pou m fè platfòm sa a tounen yon platfòm pou jistis pou Jovenel, jistis pou prezidan, jistis pou tout moun k ap rele anmwey mezanmi pou di bagay sa pa ka pase konsa. E nou pral gen pou nou fè yon ti pale, men jodi a m te vle make premye a, premye dat sa a, dat sa a, 7 out, 7 jiyè, fè yon mwa, 30 jou, depi ke asasina krapile sa a fèt dan peyi Dayiti, kote ke, m ap raple l, kote ke 28 mèsenè ansanm avèk yon kiryèl ayisyen nan sektè finansye, sektè politik, ebyen, yo deside, apre tout sa yo fè pou yo te tiye prezidan an, paske yo te kòmanse deja pa asasinasyon karaktè prezidan. Tout sa l te fè pa bon. Tout sa l te di pa t bon. Tout sa l te reflechi pa t bon. Sa te rantre nan kad yon kanpay byen kowòdone de destabilizasyon de prezidan an. This was a well orchestrated campaign pou diskredite tout sa l t ap fè, tout sa l te di. Te gen yon premye kanpay, nou sonje li, de unfollow prezidan sou Twitter. Ok. Yo pa janm bay misye yon chans vreman pou l travay. Yo destabilize l. They destabilize him from day one. Assassinated his character. Assassinated his persona. Assassinated the person that he was. Se sa ke mwen menm mwen te wè ki te enjis. Paske se yon prezidan kanmenm, anpil moun bliye sa, men se yon prezidan ki te eli demokratikman. Se yon prezidan ki te eli demokratikman. Donk poukisa tout lòbèy sa a? Poukisa tout lòbèy sa a? E mwen menm, gen plizyè tèz ki aplike. Konbyen moun ki finanse? Èske kòmanditè yo, èske yo pran kòmanditè yo? Bon, jounen jodi a, nou ka wè aklè ke genyen anpil mouvman k ap fèt pou eseye, ok, kite sa. Gen de deklarasyon k ap fèt, ok, pou jisteman eseye met sa sou kote. Eseye kache sa. E sèl jan pou ke yo pa reyisi nan sa a, ebyen, fò n kontinye pale de sa, kontinye mete sa o devan de la sèn, kontinye goumen pou jistis pou prezidan Jovenel Moïse, ki mouri lachman asasine pa yon ekip de mèsenè ki sòti aletranje, ki vini mete avèk yon seri de moun lokalman, ok, genyen de politisyen ladan l, nou wè ke gen plizyè moun an kaval deja, nou wè ke gen plizyè òm dafè, gen de drug dealer ki la, ok, epi kòmsi m ta di w ki yo menm, sèl sa yo te bezwen nan tèt yo, ok, se te rive nan pouvwa, par tous les moyens possibles et imaginaires, y compris asasina. Donk, jounen jodi a, ok, demach la se kriye o e fò mande jistis, epi se rive a yon rezilta. Men pou n rive a yon rezilta, mwen m vle ke tout moun konprann, se pa yon bagay ki pral fasil. Paske, si nou gade byen sa k te pase Sierra Leone, si n gade byen sa k te pase Liban, ok, anvan ke yo te obteni, comment dirais-je, backing kominote entènasyonal la, ok, enben sa pran anpil efò. Sa pran anpil efò, paske se pa janm yon bagay ki fasil. Paske gen anpil gwo zouzoun, anpil moun dèyè bagay sa a. Nou wè non k ap tonbe chak jou. Nou wè pèsonalite politik k ap tonbe. Nou wè gwo konpayi etranje ki enplike. Se pa yon bagay ki senp. Se pa yon bagay ki fasil. E se pa yon bagay tou ki pral fasil. Donk sèl jan pou nou kapab nou menm respekte, se ka di memwa prezidan an, se kontinye goumen pou mande jistis pou li. Se kontinye mande enstans yo, kontinye yon rekèt pou yon komisyon dankèt entènasyonal. Paske nou wè ke krim nan se yon krim miltinasyonal ke li ye. Se pa yon krim ki fèt sèlman anndan peyi Dayiti. Se pa yon krim ki fèt, ki ka, ke yon jij ann Ayiti kapab jis rete epi li deside sou li, non. Paske ou genyen yon krim de konpozant miltinasyonal. Ou genyen, wi, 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 se sa li ye. Ou genyen des Américains ki enplike, ou gen des sosyete amerikèn, ou genyen des Kolonbyen. Bon, gen de Kolonbyen ki te an kaval, m pa konn si yo pran yo, si yo pa pran yo. Men se pa posib ke sa fè 1 mwa an kaval epi pèsonn pa konn anyen sa k ap fèt la. Ok? Mwen remake tou ke pa gen okenn enfòmasyon k ap sòti de manyè ofisyèl, ok, depi kèlke semèn. Anvan te konn gen de konferans de près chak jou, m remake kounye a la pa gen ankò. Donk tout sa, yo menm fò yo korije. Mwen ta renmen tou ke, pa egzanp, nou plis enfòme de sa k ap fèt la la a. Ok? Nou plis enfòme de manyè ofisyèl. E anpil moun di, monchè Laurent, bay vag. Anpil moun di, monchè, m ap riske lavi m mwen menm, bay vag. E ke anpil moun tou ap kesyone poukisa m ap fè sa. Èske se paske, èske m kandida? Èske m ap fè l pou de rezon politik? Èske m ap fè l pou m kapab pran frim politik? Men mwen menm mwen wè sa m ap fè a se yon bagay ki totalman nòmal. M pa bezwen frim politik pou m ap fè sa m ap fè a. Epi kisa m ap fè tou? Mwen se youn, yon vwa k ap sèvi ak yon platfòm pou mande jistis, se tou wi. Nou pa bezwen chèche twò lwen. Mwen, mwen pa yon nèg ki konplike. Mwen menm mwen wè yon enjistis grav kote ke mezanmi, ke nou dakò, ke n pa dakò, ke n renmen Jovenel, ke n pa renmen Jovenel, ok, bagay sa se yon bagay ki pi gran ke Jovenel li menm. Jovenel mouri kòm prezidan de la repiblik, ok. Li mouri kòm prezidan Dayiti e kòm Ayisyen, nou pa kab aksepte ke an 2021, aux yeux du monde entier, ke pou yo rete, yo lage yon prezidan atè kon vye sak pay. Kòm Ayisyen, sa dwe revòlte nou. Nou pa ka dakò pou prezidan de la repiblik, mesye, oubyen nenpòt ki lòt Ayisyen tou, tonbe atè epi yo lage atè kon vye sak pay. Li pa bon. E nou pa kab aksepte l tou. Nou pa kab aksepte l. E poukisa pou n ta aksepte l la a? Poukisa ke nou menm kòm Ayisyen, fò ke nou kapab rive yon kote pou n met tèt nou ansanm, epi pou n di non, sa a pa bon. Sa a pa bon. Kounye a la a, pandan ke l pa bon an, kisa n ap fè pou sa? Donk, mwen panse, mwen jije ke atak sa a, ok, jan kamarad la di l la a, se yon atak kont chak grenn Ayisyen. Paske, si nou gade byen sa k fèt la a, nou pral wè ke se pa yon sèl sektè k dèyè bagay sa a. Bagay sa a se yon gwo konplo l ye. Gen plizyè sektè ladan l, plizyè sektè ki enplike ladan l. E kèlkeswa sektè ki enplike a, endistenkteman, fòk yo anba kòd. Endistenkteman. Paske pa gen yon moun ki gen dwa deside lavi sou yon moun konsa, epi anyen pa rive yo. Mezanmi, nou tout ki la a, k ap tande, an nou leve yon koukouwouj nan dèyè asasen sa yo ki retire lavi yon jèn gason, Jovenel Moïse, prezidan, père de famille, kite 3 timoun plis yon madanm dèyè, fanmi ap soufri. E yo mande, yo swaf pou jistis. E pèp ayisyen an swaf pou jistis tou. E fò n asire nou ke gen jistis. Fò n asire nou ke se yon jistis reyèl k ap fèt. Fò n asire nou ke lanmò sa, asasina krapile sa, kote ke mèsenè, gen de moun ki peye mèsenè, yo antre nan yon chanm kay yon moun, epi yo lage l atè avèk 12 katouch, epi pa gen yon sèl katouch ki tire. Pa gen yon grenn moun nan sekirite a ki fè yon sèl replik. Sa pa nòmal monchè. Li pa nòmal. Donk gen yon defayans, gen yon absans total de sa yo rele an angle accountability pou krim nan. Ok? Responsabilizasyon. Responsabilite. Kote responsabilite a chita la a? Mwen menm, mwen dakò avè w, m pral kòmanse gade kòmantè yo. Ok, m ap fè de twa ti repons. M pa pral pale pandan twò lontan paske m te vle make jounen an avèk ti kòmantè sa yo. E, bon, premyèman, Fabio Haiti make kòman pou nou asire nou ke prezidan jwenn jistis. E youn nan jan yo, se ke fò ke nou menm nou kontinye sansibilize. Sa vle di ke nou menm chak moun ka fè yon diferans. Ok? Pa egzanp, Sou rezo sosyo, nou kapab swiv hashtag, hashtag jistis pou prezidan. Ok, ban m mete l la. Jistis pou Jovenel. Men, sa a li menm nou kapab deja nou menm nan nivo endividyèl nou, ok, kontinye pase hashtag sa a. M ap mete l sou nou, pou nou sou ekran la. Poukisa? Paske se yon fòm de sansibilizasyon pou ke yo pa kase fèy kite sa. Men. Ok men. Ou wè sa a? Sa a li menm, sa a li menm mwen mete l sou ekran, jistis pou Jovenel. Men ni. Ou wè, ann kòmanse nou menm nan nivo endividyèl, nou pase hashtag sa a. Paske kisa l fè? Li kenbe sansibilizasyon an sou dosye a. Epi, li fòse tou tout moun k ap jere dosye a, ke se swa nan nivo entènasyonal ou nan nivo nasyonal, pou yo kenbe fokis yo sou kesyon dosye sa a. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, se ke moun ki Ozetazini yo, yo kapab fè yon diferans. Kòman? Nou pa reyalize enpak ke nou genyen lè ke nou genyen kongrèsmenn avèk senatè nou yo, ki yo menm nou rele biwo yo pou n pote, pou n mande yo jistis, ke yo menm yo goumen pou jistis pou prezidan Jovenel. E gen yon moun ki mande m, èske se Dimitri oubyen Boulos ki fè sa? Mwen menm, mwen di l deja, mwen pa pral rantre nan voye monte. M pa pral akize moun, m ap tann yon ankèt entènasyonal fèt pou bay rezilta yo. Paske li twò fasil nan peyi Dayiti pou ap lonje dwèt sou moun epi aprè sa, epi si se pa moun nan, moun nan li menm li viktim. M pa pral nan viktimize moun konsa. E mwen di l sa piblikman. E m ap redi l ankò. Wòl pa m se sansibilizasyon pou ke jistis fèt. E fòk gon ankèt ki fèt, yon ankèt serye ki fèt pou ki pou rive jwenn vre moun ki fè yo. E moun ki kòmandite yo, moun ki voye lajan. Paske se yon ankèt ki koute, sa a se yon bagay ki koute anpil lajan. Ok? Donk, an nou fè bagay la byen pou jistis ka fèt pou prezidan. Mwen menm sa m ap di tou, se ke li enpòtan pou ke nan kad jistis sa a, pou ke nou santi ke chak jou bagay yo ap vanse. Pa egzanp, an Ayiti, nou wè ke yo poko janm ka deziye yon jij denstriksyon. San sa, ankèt la sanse kanpe. Ankèt la sanse kanpe la. Pandan m ap pale avè w la, la, pa gen anyen k ap fèt paske yo pa ka reyisi jwenn yon jij denstriksyon. Answit, lè yo fin jwenn jij enstriksyon, fò n asire nou ke jij enstriksyon sa a, yo ba l bon jan sekirite pou ke yo pa, kòm si m ta di w, eseye rive sou li li menm. Donk, anpil moun pral sòti pè dosye a tou. Ok? Donk, sa a trè enpòtan. Dezyèm bagay la, se ke gen de zouvèti ki pou fèt sou lentènasyonal, ki pou asi, paske se pa yon krim, se pa yon krim nasyonal ke li ye. E se pou sa ke mwen menm mwen ensiste pou se yon komisyon dankèt entènasyonal. Ok? Mwen panse ke li enpòtan, kont teni de entènasyonalizasyon, ok, entènasyonalizasyon kriz la, e krim nan, li enpòtan pou ke, ebyen, gouvènman, e jan pwosedi a ye, fòk gouvènman an mande bay l'ONU ouvè yon komisyon dankèt entènasyonal. Answit, paralèlman a sa, fòk li pale avèk tout patenè li yo, etranje yo, pou mande yo, ebyen, ede kolabore nan sans sa a. Donk, mwen menm, mwen panse ke li pral, konba a pral long, se pa yon konba k ap fasil. Mwen panse ke konba sa a, se yon konba ki pral sou plizyè mwa, e fòk gen volonte politik tou de gouvènman an pou n ka rive kote n vle ale a. Fòk gen volonte politik pou memwa Jovenel, eritaj Jovenel Moïse, yo pa mete l anba tapi. Paske gen twòp moun ki t ap twò kontan fè sa. E pou n ka rive nou menm vè yon eta ke n rele yon eta, yon peyi ke n rele yon peyi, mezanmi, Sitwayen peyi an pa kapab dakò ke asasinen prezidan peyi a, ok, epi pou yo lage l atè kon vye sak pay. Sa pa nòmal. Li pa nòmal. Mwen menm, mwen te mande depi premye jou a, a yon komisyon dankèt entènasyonal. M pa konn kote nou ye ak bagay sa. Yè mwen twite sou sa, si n al gade sou Twitter, mwen twite sou sa. E mwen wè ke li sanble ke chanselri ayisyèn nan mande l'ONU e caricom pou yo pran tout dispozisyon pou yo rive. Donk sa se sa son pa vè la bòn direksyon. Kounye a la, èske sa konfime ou non? Se sa ke nou pral tann nan pwochen jou yo pou wè sa k ap pase. Èske sa konfime ou non? Paske mwen wè li, men mwen m pa konfime l endepandamman, men fò nou gade pou wè. E Don Fred mande mwen ki stati demann minis afè etranjè la. Mwen menm, se sa m ap pale la, mwen pa konnen ki sa k stati a. M konnen ke yo fè demann nan, men m pa konn ki sa k stati a. E èske l'ONU resevwa l? Bon, sa se, ankò yon fwa, fòk gouvènman li menm li travay pou bay repons sou sa. Ok? Paske nou tout la, m ta renmen ke nou di m, èske nou panse fò n ta ale vè yon ankèt sèlman yon nasyonal, oubyen èske nou tout dakò pou n ale vè lentènasyonal? Ok? E Donk, se sa m ta renmen, se kesyon sa m ta renmen. E Bon, mwen menm sou kesyon, e kouman w rele l la, 5 kòb penich di ke e Linie Baltazar se li k di met non, sesi, bon, sa se radòt. Sa se radòt. E se sa m ka reponn pou sa. Sa se du pipi chat. E entènasyonal, of course, entènasyonal, e entènasyonal, ok, Carl, Carl, e, bon, mèsi, e, answit nou gen entènasyonal e nasyonal, sa se Junior, e, David Cardozo, cheri kòman w ye? David di entènasyonal, ok, nou genyen e definitely entènasyonal, e bagay la ap pase tèlman vit, Bernard Balmy di sistèm jistis nou an tèt anba, entènasyonal, Raewa di entènasyonal, e Eric di entènasyonal, entènasyonal all the way, entènasyonal, e nou panche sou rekonsilyasyon jistis nan peyi a pou Jovenel, ok, Faustin di l pa trust sistèm Ayiti a, e answit, Don Fred m pa gentan wè sa w di a la, bagay la ap pase tèlman rapid, ok, Bernard Balmy di entènasyonal, ok, e Jean Marc, Marc Henry, kòman w ye, m pa wè w kèk jou, ok, entènasyonal, entènasyonal, ok, entènasyonal, bon, sa vle di ke la, m kwè ke, e sa se, bon, se yon bagay ke nou fè la, pou nou wè, pou n make 1 mwa a, e jan m sot eksplike la, compte tenu du fait ke krim nan se yon krim ki fèt nan 4 peyi, ki enplike des sociétés, des hommes politiques, ok, de diferan peyi, donk yon sèl peyi pou kont li pa ta ka rive bay prezidan an jistis, paske fòk ou reyini tout eleman, fòk ou ta reyini eleman 4 peyi, 4 ou 5 peyi ou plis, ok. Answit, sa k pral enpòtan an tou, se ke yo gen yon sistèm de trasabilite. Fò yo trase kote lajan an sòti, ok. E paske se pa yon bagay ki koute yon ti kras kòb, se yon bagay ki koute anpil, anpil kòb. Donk, e, ban m gade, Nathalie di les de la réconciliation nationale, je suis d'accord, bien entendu. E, answit, e, Nancy Guerrier mande m kòman m ye, m anfòm, mèsi. E Junior di jij ayisyen twò kapon, e jij entènasyonal la pi bon. Donk, kisa bagay la ye? Si nou konprann byen, Se ke nou rive nan yon pwen kote ke nou rive nan yon kafou. E kafou pou nou rive a la, se kisa? Se ke fò chak moun mwen di w kapab jwe wòl e patisipasyon. Pwomosyon hashtag jistis pou Jovenel la, nou ka kòmanse a sa. 2, rele kongrèsmen avèk senatè nou yo. Si nou Ozetazini, pran nimewo, chèche pran nimewo telefòn yo, rele yo, di yo bezwen jistis pou Jovenel, pou yo menm yo sipòte sa. Pou kapab gen yon push sou entènasyonal la pou mande sa. Sa se dezyèm bagay la. Twazyèm bagay la tou, se ke mwen panse ke tout moun ap gade, je pèp la kale, y ap swiv pou wè èske rekèt lan pou komisyon dankèt entènasyonal la, èske l ap, èske l ap gen sipò. Paske si l gen sipò de gouvènman an, enben sa ap yon trè bon bagay. Si l pa gen sipò gouvènman an, l ap trè difisilman fèt. Fò nou, fò, e fò nou klè avèk sa. Ok? E, donk, tout sa, se ke, an nou, ann kontinye deba a, ok? Nou menm, youn di lòt, youn pale ak lòt, ok? Ann kontinye nou menm mete presyon sou, ni, o nivo entènasyonal pou ke prezidan Jovenel ou nenpòt ki Ayisyen, yè, yè m ap gade pa egzanp Louis Albert Lévesque ki di m fò m mande jistis pou tout moun. Men, ekout, men, mwen menm se youn nan bagay ki pi enpòtan yo. Sa di ke vyolans pa pote rezilta. Vyolans pote yon peyi k an fayit, vyolans pote dezolasyon nan lafanmi ayisyèn, vyolans pa pote anyen de pozitif. Donk, mwen menm, sepandan, ou gen vyolans, epi ou gen yon asasina, ok, yon prezidan lakay li k pran 12 katouch, epi madanm li ke yo mete atè. Donk, se le peyi antye, se chak Ayisyen ki enplike la a. E m ap di nou bagay, mwen si ke nou menm la a, ok, mwen si ke nou menm la a, ki, k ap gade m la a, ok, mwen si tou ke zanmi nou ap rele nou pou di, sa k ap pase Ayiti la a? Sa k ap pase nan peyi w la a? Èske sa rive nou? Fè m konnen la a, èske sa rive nou? E konbyen zanmi nou ke n genyen ki panse ke Ayiti se yon failed state jodi a? Akoz de bagay sa a. Se yon trè movèz imaj pou peyi a. Nou pa gen ide sa. Nou pa gen ide imaj ke sa mete nou nan peyi a. C'est une image qui n'a pas de nom. Sa vle di ke mwen menm pa egzanp, mwen santi ke se ma responsabilité citoyenne ke m ap fè la a, ok, pou m sansibilize moun sou, sou jistis mezanmi pou prezidan an. Jistis pou, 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 pou le père de famille. Jistis pou la famille, pou les enfants. Maten an la m ap gade Joverlein fè, fè yon tweet. Ok. Misye di ke sou tweet lan, un mois déjà, anyen pa fèt. Rien. Ok. Nou santi gon kafouyaj, gon konfizyon. Non, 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 non. Mesye, fò n al dwat au but. Pas de cafouillage, pas de confusion. Ok. Ale dwat au but. Pa gen okenn kafouyaj ki pou fèt la a. Men byen si, jistis pou prezidan avèk mèt Dorval. Absoliman. Poukwa pa? Poukwa pa? Answit, nou gen, nou pa vle ankèt se pousi, sa se klè. E se pou sa ke sa se pral wòl chak, chaken nan nou, ok, pou ankèt la, nou pa, pou ke nou pa al nan yon sitiyasyon menm jan pa egzanp, ok, avèk Jean Dominique, kote ke, oubyen avèk tout lòt moun, Michel, Mireille Durocher Bertin, oubyen, oubyen lòt moun ki asasinen yo, epi ou pa janm tande anyen de sa, epi bagay la just disparèt. E sa se pral responsabilite nou, ok, pou n asire nou ke sa pa fèt. Anpil moun di, o, fò m pran prekosyon, fò m fè atansyon, sesi, sela. Men mezanmi, si gon moun, sa di ke la a, kòmsi m ta di w, si w pa ka, si w pa ka nan yon peyi, mezanmi, pou w ap rele anmwey devan yon bagay konsa, bon, kisa w ka fè? Bon, ki peyi nou vle gen la a? Si devan yon sitiyasyon konsa, ou wè politisyen yo gentan ap antre, youn ap antre, sesi, sela, olye pou, olye pou tout moun met tèt yo ansanm, ok, pou tout moun mande jistis, paske peyi a p ap ka vanse si nou pa konn kiyès ki tiye prezidan an. L ap trè difisil. L ap trè trè difisil. Donk, sa vle di ke fò ke nou antre nan lesansyèl. E lesansyèl se kisa? Se asire nou, 1, ke nou menm nou ret angaje. Ke tout moun ret angaje. Ke tout, ke je pèp la rete kale e je pèp la ret ouvè. Paske si nou pa fè sa, nou p ap jwenn jistis pou prezidan an. Mezanmi, se sa m te genyen jodi a. pou nou. E mwen, ankò yon fwa, mwen ankò yon fwa, salye memwa Prezidan Jovenel Moïse e tout moun ki mouri nan zak asasinay, nan zak vyolans nan peyi Dayiti. Fòk vyolans lan sispann. Fòk vyolans lan sispann e fò ke moun ki dèyè krim sa a, otè entelektyèl yo, moun ki sponsò yo, sponsò yo, sa m rele sponsò, sa vle di sponsò moun ki met lajan yo, fòk ke yo jwenn yo, men pou sa, fòk gen yon ankèt seryez ki fèt. Se pa kòmsi m ta di w bagay like this, like that. Ok, nou santi ke kòmsi m ta di w bagay la gon sòt de, kòmsi m ta di w bagay la valse, ou pa konn kote l prale. Ok? Mwen menm mwen di nou, se pral responsablite pa nou pou n kenbe tout moun, ok, konsantre sou kesyon sa a. Ok? So, mwen, m ap di nou mèsi dèske n pase ti moman sa a. M gen pou m fè de twa ti live de tanzantan. Men jodi a la, kòm sa fè yon mwa, m te vle make jounen an. Ok? E sa se kontribisyon pa m. E nou menm tou nou ka kontinye deba. Dayè, sitou kontinye deba a. Ok? Pa bliye hashtag la. Hashtag jistis pou Jovenel an kreyòl. Justice for Jovenel an anglè. E jistis pou Jovenel an fransè. Ok? Mèsi anpil. Kontinye goumen. Kontinye. Le combat continue. Ok? E dayè konba a fèk kòmanse.